Bonjour, bonsoir. Sa depan de lè ke ou pral tande m nan la. Jounen jodi an, m ap antre nan salon lakay ou pou m di w ke mwen vle pataje yon sijè avè w ki se Wozkwa. Men avan nou antre nan sijè a, genyen staff teknik mwen an pou m salye. Mwen gen staff teknik Ayiti an tou, m ap salye. M ap salye radyo tele Raram e m ap salye Jiji Variété Store. Enbyen, jounen jodi an, jan m te di nou an, nou pral pale de Wozikrisyen, de tout moun ki anndan sa k rele Wozikrisyen an, Wozkwa. Enbyen, nou pral swiv ansanm aprè poz la. Èske Wozkwa se yon relijyon? Konbyen Wozikrisyen k ap egzèse relijyon sa atravè mond lan? Pou n jwenn repons ak tout kesyon sa yo, Jackson Fumin ki se Wozikrisyen, k ap viv peyi Kanada depi plis pase plizyè deseni, se prensipal envite Ti Koze Vodou. Mèsi Chilè Dominique Bélanger, gras a ou Ti Koze Vodou pa gen fwontyè. Li reyini lemonn atravè pouvwa teknoloji. Ti Koze Vodou se prensipal idantite ak moutre w chimen lakay, chimen verite. Jounal san kanpe, se san rete, nan tout objektivite. Mwen te di nou, nou pral pale de Wozkwa. Enbyen, se pa mwen k pral pale de li, se te yon sipriz ke m te genyen pou nou. Se yon zanmi m ki rele Jackson Firmin. Enbyen, se li menm ki pral prezante tèt li. Li pral di kiyès li ye. Enbyen, zanmi m, kòman w ye? Mesdames et messieurs, m ap di nou bonjou oubyen bonswa, depandaman de kote nou ye sou glòb terès la. Mwen menm se Jackson Firmin, membre de la MORC, ancien et mystique ordre de la Rose-Croix. Donk, m ap salye w frè Schiller, sa fè m yon plezi ke jodi a la pou nou sa fè yon ti pale sou koze sou vodou, koze vodou. Donk, kisa ki Wozkwa a? Fò m di nou ke Wozkwa a genyen plizyè òd ki pote non Wozkwa. Mwen menm m se manm AMORC. AMORC ki sinifyi Ancien et Mystique Ordre de la Rose-Croix. Donk, AMORC li egziste depi lontan, lontan. Si pou m ta pran pou m fè istorik AMORC, sa t ap pran nou yon ti tan. Donk, lè w manm AMORC, ou se manm yon fratènite. Fratènite sa, se yon mouvman filozofik, yon mouvman mistik, ou ankò yon mouvman espirityèl. Donk, mwen di nou ankò bonjou oubyen bonswa. Epi frè Schiller, mwen dispoze, mwen disponib a ou menm pou kèlkeswa kesyon w ap poze. E sa ap fè m plezi pou m reponn a tout fanatik k ap gade nou la sou Facebook oubyen sou YouTube. Epi, se sa. E poukisa yon moun oblije Wozikrisyen? Poukisa ke w oblije fè chwa sa a? Bon, frè Schiller, sa m ka di w, avan tou, Wozkwa a, oubyen Òd AMORC lan, se pa yon relijyon, paske li pa dogmatik, nou pa gen yon moun an patikilye, oubyen yon avata ke n ap swiv. Donk, se mistik n ap fè. Epi l pa yon sèk tou, paske nou pa gen yon gourou, pa gen yon gourou nan tèt nou ke n ap swiv. Nou endepandan, nou granmoun, epi kèlkeswa relijyon w ye, ou ka rantre nan fratènite sa. Ou te mèt te vodouyizan, ou te mèt te pwotestan, katolik, boudis, mizilman, sa w ye a, nou tout chita ansanm epi n ap fè travay espirityèl la. Se vrèman enteresan e ke lè w rantre ladan l, kisa w al chèche konnen dabò, se tèt ou. Paske bagay la di, adaj lan di, connais-toi toi-même et tu connaîtras l'univers et les dieux. Donk, kèlkeswa nan fratènite w ye, franmasonri, Wozkwa, matinism oubyen sa l ye a, donk premye bagay pou w al chèche konnen, se tèt ou. Si w poko konn tèt ou, ou p ap konn kote w soti, ou p ap konn kote w ye, e non pli ou p ap konn kote w prale. Donk, se sa n al chèche dabò, epi tout bagay yo ap vini. Donk, frè Schiller, sa fè m plezi jodi a pou nou chita ansanm, pou nou fè ti koze vodou sa. Epi, m ap di tout fanatik ki sou Facebook, kèlkeswa kote w ye, w ap swiv emisyon sa sou YouTube ou autre. Donk, se yon gwo plezi ke pou frè Schiller ap pote emisyon sa ba nou. Se yon emisyon k ap edike nou e k ap fè nou konn anpil bagay ki te tounen tabou ke nou ap chèche, nou pa t janm ka konnen. E gras a emisyon sa, n ap konn tout bagay. Mwen ta renmen konnen tou, èske Rozkwa a se menm jan a legliz? Èske li fasil pou nenpòt moun antre? Oubyen se ou oblije inisye pou w antre ladan l? Èske li fasil? Donk se yon mouvman ki trè ansyen e ke jiska prezan k ap kontinye. Nou genyen nan lemond antye, nou gen plizyè jiridiksyon. Nou gen yon jiridiksyon frankofòn, donk pou tout moun ki Etazini ki ta enterese e ki bezwen resevwa etid yo an fransè, donk yo ka antre nan jiridiksyon frankofòn nan. Pou tout moun ki anglofòn, gen jiridiksyon anglofòn tou, e gen jiridiksyon italyèn, espanyòl, etsetera, etsetera. Donk se yon bagay ki patou, epi se yon etid ki vrèman enteresan pou yon moun fè tou. Donk se sa. Donk an trè pe de mo, se sa m ka di de Rozkwa, ou an patikilye Amòk, ansyen e mistik òdre de la Rozkwa. Mwen konprann sa w di an, men mwen ta renmen konnen nan ki ane Rozkwa fonde e pou ki rezon nèg yo te fonde l? Ebyen frè mwen Schiller, se yon bèl kesyon w poze e sa fè m plezi pou m reponn a tout fanatik yo k ap tande nou la. Ebyen Amòk Rozkwa se yon òd ki pran nesans, li gen orijin li de ansyèn ekòl de mistè de lansyèn Ejip. Epi Rozikwisyen yo te fè tout pakou yo, tout chemen yo depi tan sa a. Donk nou pral kòmanse konnen Rozikwisyen yo, yo pral soti nan anonima, se apati de ane 1614, 1615, 1616, lè yo soti nan anonima yo, yo kòmanse ap poste yon seri, e, bon, anfèt, m ap rele yo, bon, m pral ba nou non yo, an 1614, an 1615, 1616, yo soti avèk sa yo rele Fama Fraternitatis, ok, nou gen Les Noces Chimiques de Rosenkreutz, epi apati de disetyèm syèk ke lè yo soti avèk mouv, avèk sa yo, yo afiche yo, yo plakade yo patou nan an Frans, epi kounye a, apati de la nou di ke Rozikwisyen yo met tèt yo deyò. Wi frè Schiller, avan m reponn a kesyon sa, m te vle konplete sa m t ap di talè a. Nan 3 ane sa yo, o disetyèm syèk, 1614, 1615, 1616, respektivman, nou te genyen la Confessio Fraternitatis, nou te genyen pito la Fama Fraternitatis an 1614, epi nou te genyen Confessio Fraternitatis an 1615, e anfen Les Noces Chimiques de Christian Rosenkreutz an 1616. Se apati de la yo kòmanse konn Rozikwisyen yo, yo pran lari. E depi moman sa, depi tan sa, donk Rozikwisyen deyò. Gon seri de gwo moun manb ki te manb, e kankou m ka di Nicolas Flamel et tant d'autres. E prezantman gen anpil gwo pèsonalite ki ladann, donk yo rete dans l'anonymat. Donk kounye a pou rantre nan Wozkwa se yon bagay ki trè senp. Donk w ap chèche konn yon frè ki ka ede w nan sans sa. Li ka ba w depliyan, fòmilè pou ranpli, pou voye, pa egzanp an Frans, paske nou gen plizyè jiridiksyon, nou gen jiridiksyon frankofòn nan, nou gen jiridiksyon anglofòn, pou moun ki vle l an anglè pito, epi nou gen jiridiksyon italyèn, etsetera. Donk, yon fason ki trè senp pou rantre ankò, se monte sou entènèt, w ap tape www pwen rose-croix pwen org, epi w al chèche kote ki mande pou fè afilyasyon an. Vrèman fasil, epi y ap ba w repons lè w fin ranpli fòmilè la, epi w ap konn tout bagay. E anfen, ou ka pran pou, anfèt, ou ka resevwa monografi, yon seri de maniskri y ap voye ba ou, par la poste, oubyen ou gen dwa afilye pa entènèt. Donk sa ap mande pou gen yon òdinatè oubyen telefòn ou pou konekte w sou kont ou e pou sa al chèche bagay yo, sètadi monografi yo e tout lòt dokiman yo ka voye ba ou. E an fen de kont, si w bezwen patisipe a yon òganism, tankou yon lòj, donk y ap di w kote w ka ale depandaman de kote w rete a. Ebyen se sa, se pa anyen, donk li vrèman fasil donk pou rantre nan Wozkwa. Donk m ankouraje yon moun rantre ladann paske se yon mouvman ki vrèman enteresan. Ebyen zanmim mwen byen kontan te genyenw nan show a se yon plezi paske se zanmi pam zanmi danfans mwen, mwen kontan anpil kem te genyenw nan show a mwen pa konnen si ke ou pa gen yon dènye mo pou di pèp la. Ebyen frè Schiller, se te yon gwo plezi pou m te patisipe nan emisyon sa. E m pa konn konbyen mèsi m te ka di w. E m ap di fanatik yo, fanatik ti koze vodou, pa lage, kenbe la paske se yon gwo emisyon e pa tout kote n ap jwenn li. Epi pou afè a Mòk lan, Woz Kwa a, donk tout kote gen prensip. E nou ka respekte prensip yo tou senpleman, n ap swiv chemen an. Epi yo montre w fè anpil bagay, anpil bagay, anpil bagay. Donk aprann medite, aprann konsantre w, aprann fè telepati, aprann fè vwayaj astral, aprann fè vibroturji, e kisa m pa site ankò. Donk gen anpil bagay ou aprann. Donk se sa, donk pou m pa di twòp bagay. Donk si nou bezwen konnen plis, nou gen dwa toujou al enskri, al chèche. Epi pa gen difikilte pou sa jwenn òd la. Men sèlman fò w sensè, fò w gon kè pur, fò w vle l. Se limyè ou vle chèche. Depi w vle chèche limyè, w ap jwenn li e pòt òd la ap toujou ouvè. Paske se sa nou bezwen fè. Donk mete imanite aktyèl la a yon nivo devolisyon pli elve. Donk gen anpil travay ki pou fèt e se men dan la men n ap ka fè l. Chèche limyè la. Pa dekouraje, se yon gwo fratènite li ye. Tankou gen lòt gwo fratènite deyò a k ap fè anpil gwo travay. Epi lè w nan Wozkwa tou, donk otomatikman si w vle vin matinist, ou kapab paske la Wozkwa, Lamòk, li parene Òd Matinist Tradisyonèl jan nou rele l la, OMT. E lè n al sou sit Woz Kwa a, www.rose-croix.org, n ap jwenn tout enfòmasyon sa a. Sa te fè m anpil plezi, frè Schiller. Donk, mwen toujou disponib a ou menm, disponib avèk fanatik Ti Koze sou Vodou. E depi gen yon bagay, mwen menm m ap toujou reponn prezan paske sa fè m plezi. E depi se mistik, espirityalite k ap pale, sa fè m toujou plezi pou m patisipe. Mwen di nou mèsi anpil e a trè byento. Mèsi, mèsi anpil. M remèsye w anpil e Jackson dèske ou te patisipe avè m nan emisyon an. E m ap di tout moun, tout fanatik Facebook mwen yo, zanmi m yo, yon gwo kout mèsi tou. E m swete ke nou te konprann emisyon an e nou konprann anpil koze nan sa ki rele Rozikrisyen an. Nan Rozkwa, m swete ke nou jwenn anpil e n aprann anpil. Ti koze sou vodou la pou li pote tout sa li konnen sosyete an on ti jan wè tou nwa ladann. Ebyen se te frè nou, zanmi nou, Schiller Dominique Bélanger, Ayibobo pou nou. Mèsi Ti Koze Vodou. Gras a ou, m konn valè ak kilti lakay. Pou tout kòmantè ak sijesyon, ou ka tape nimewo telefòn sa, 786 352 14 67. Gmail, Schiller Bélanger 264 A commercial. Adrès 30 NW 125 THST North Miami, Florid 33168. Pou Ayiti, 43 05 58 04 44 77 84 66 37 22 13 88. Emisyon Ti Koze Vodou louvri pòt li pou tout moun. Kèlkeswa tandans ak relijyon ou envite. Pòt lan ouvri byen laj, Ti Koze Vodou ap tann ou. Pa gen ipokrizi, se transparans ak pdg Ti Koze Vodou an, Schiller Dominique Bélanger. Stop rele anmwe bravo bla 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 olye de. Jounal kanpe, se rete nan tout objektivite. Si pwovèb lan di, a bouven pou nan sèy, Jini Resto di li menm, se bon sòs ki met lang deyò. Manje plis, peye mwens. Men sa m pi renmen yo, se manje kreyòl yo. Pwason, lanbi, bouyon tèt kabrit, bouyon lanbi, humm, waw, se koupe dwèt. Humm, sa ki te koupe dwèt dèyè, ban m ti pwason boukannen m ou pwason gout sèl mwen. avèk yon salèz echalòt, ou menm ki ap monte desann, ou pa gen tan, batèm, kominyon, maryaj elatriye, ou bezwen sèvis tretè. Plis, se pa sèlman sèvis tretè yo bay. Anndan Jini Resto, gen patisri, gato, bonbon pou tout kalite kòmandè. Batèm, kominyon, maryaj, anivèsè, Jini Resto, bon bagay! Jini Resto, bon bagay! Lè m fin manje nan Jini Resto, m dijere l byen. Zafè magi anpil lwil lan, Jini Resto pa konn sa. Jini Resto, m pèmèt ou manje yon pla pou w pa mande yon lòt ankò. Kesyon ou fin manje bil sou lestomak ou an, an w ap double, ou pa menm nan gwo bil. Ban m pwofite ban adrès lan. Juvena, enpas Breman, nimewo 70. 31 86 63 14 36 99 36 77. Ay, mèsi Jini Resto, gras a ou, m jwenn gou bouch mwen. Rete, se pa Jocelyn, sa gen figi dali sa, Jocelyn, sa w genyen pitit, figi w pati, sa k ap pase w konsa, eksplike m non pitit. Madanm, ou konnen kò an pa bon. Toupatou m pase se tansyon ateryèl, sik, anba kè fè mal, ren fè mal, vant fè mal. Gen ki menm di m konsa, m soufri tout kalite maladi. Maladi yo poko di m soufri an, konnen l poko egziste. Se sa k fè figi an pati, kò an pa bon konsa non. Tande pale de Poliklinik Byennèt Kominotè ki nan Pènye 48 lan. Oh oh! Poliklinik yo dwe chè madanm pa gen lajan, ou konn kòman bagay yo ye. Li pa chè pitit, li gon spesyal l ap bay la pandan 6 dènye mwa yo la yo a 100 goud w ap konsilte wi pitit. Degaje w pou w ale! Pye kout pran devan, ki sòt de sèvis yo bay konsa anndan l? Vaksinasyon, swivi prenatal, akouchman, swivi pedyatrik, swen biko-dantè, sonografi, konsiltasyon jeneral pitit. Degaje w pou w ale. Kisa? Kote poliklinik sa chita? Poliklinik Byennèt Kominotè chita nan Pènye 48 ri Kamelit Pwolonje, zòn Bwapen an, dirije pa Doktè Pevnè Fleurival, lisansye e rekoni pa Ministè Sante Piblik ak Popilasyon. Rete 100 goud ou di m konsiltasyon an, madanm, sèvi, sèvi, ban m nimewo telefòn yo, raple m adrès lan ankò. Poliklinik Byennèt Kominotè chita nan Pènye 48 ri Kamelit Pwolonje, zòn Bwapen an. Nimewo an se 40 67 31 53. 31 94 27 41. Mèsi madanm, m jwenn adrès la. Ay, mwen soulaje.